Bon mezanmi, pou Lobiso la, Lobiso pa konn leve, Lobiso pa konn bese. Bon pou mwen, yon jèn gason ou pa ka di pou la ou pa konn leve, ou pa konn bese. Ou gen madanm, ou tout bagay la se mwen pou ki ap fè tout bagay mezanmi. Lobiso! Bon kote yo ye la? Lobiso wi! Sa w vle? Mwen pale w non papa jeneral. Mwen etone. Bon men mon tèt fè mal ap sakaje m non. Bon ou pa tande m t ap rele w ou pito ap fè m bo plizyè kout rèl sa a. Sèlman gon doulè senti k ap fè m mal la. Ou pa janm pa gen doulè senti Lobiso. Bon Lobiso ki jan de gason w ye ou menm? Kòman w fè? Ou chita la ou pap leve l ou pap leve ben nan kay la tout bagay se mwen pou ki fè tout Lobiso. Èske se mwen ki kisa m ye menm di mwen si se mwen ki gason ki gason ou menm se fi w ye se ou menm ki ap kouche dòmi tout jounen. Si m pa kisa m pral fè? M pral vòlè? Ou pral vòlè valè travay gen nan lari a. Valè travay gen nan lari a mwen pa te fè okenn travay nan lari a non mwen pa te fè okenn travay. Valè travay gen nan lari a sa di ou pa ka mache kou a kote w jwenn yon ti djòb kote w jwenn anyen menm Lobiso. Bon, pa te nan lari a tou mwen travay anba nan lari a. Mwen ta pase lari a pou mwen fè ti bèl vòlè si mwen ta Bon banm di, m konnen Sodo gen anba a la, Sodo gen vye kann, li gen vye bannann, vye manyòk, vye yanm, tout vye bagay sa yo nan jaden. Lè konsa, Sodo, an nou di Sodo tèlman renmen madanm li, Sodo pa ka nan jaden kounya. Li lakay madanm li. Ou pa ka bay yon kout wòl anba a pou wè si w ap ye de ti bout grenn Lobiso. Jaden Sodo a, kòman li ye? Kòman li ye? Ebyen Lobiso, kounya la Sodo pa nan jaden, si w foure de ti bout yanm, Sodo p ap konnen, kòman l ap fè konnen? Sodo plen vye djakdjak anba la, desann anba la, e pa gason w ye, ou pa ka dewoule la. Kòm se ou voye m pa vòlè, bon, m pral. Si yo pa ban m, si yo pa ban m toujou, m pa vòlè, m ale. Ou mèt ale. Mezanmi, pou yon gason la, li p ap leve B, li p ap leve C, tout bagay se mwen pou ki fè tout, tout bagay se mwen ki pou fè. Bon, mèt ale, si yo touye w, yo touye w tou. Si yo pran kenpòt sa yo fè la, yo byen fè li, paske se pa anyen w ap regle. Kite m antre anndan. Mwen Sodo mete sak nan jaden, m pa konnen èske misye nan jaden oubyen si pa nan jaden an. Mesye wè lè, wè nan lavi, lè w wè gon fanm, se li k ap kòmande w se pi move bagay sa ye. Kounya la, menm kote madanm nan lakay la la, yo oblije voye m nan lari pou m al chèche mwayen pou m ka mete manje lakay la. Tout sa se paske nou pa gen prezidan nan peyi nou. Si nou te gen prezidan nan peyi nou, prezidan te ka mete yon pwojè pou nou menm Ayisyen, nou menm travay nan peyi nou, nou pa travay nan peyi blan. Kounye a men ki mizè m ap pase. Bon, vin gade la, men fi a di mwen ka tonbe nan lari pou m vin chache mwayen pou m bay manje pou l ka manje. Bon, si m pa, se pa nan lari m tonbe vre, pou m ka chache mwayen pou m bay manje, bon kisa m pral fè? Ak m ale vòlè oubyen fanm ak kite m. E non mwen menm fi a m pa ka kite l. Sa m pral fè? Kòm li te gentan voye m nan lari deja. Depi w gen yon moun, se pi gwo sakrifis ou ka fè pou li nan lavi. M pa gen pwoblèm tout fason. Pase mwen sa ka sot dwa nan jaden an, byen petèt se kay lakay li a. Lè li pare midi oubyen kay manje. M bay pwomennen nan jaden an pou mwen se kèk ti britèm nan jaden an, mwen gen vèk ti beta yo. Paske, monchè se pa sa m fè. E mwen madanm nan, se pa sa m fè mwen fi ap kite m. Se sa m oblije fè vre. Meli, Mwen nan ti jaden sa la m ap fè la a, se mwen konnen sa l ap fè pou mwen. Mwen konnen wi sa l ap fè pou mwen. Depi maten nèg a travay. M pa janm wè madanm lan pran yon ti dlo ban mwen. Ata se bagay sa wi. Lè tankou ou chache yon lòt vye moun ou pran li ap pote manje ba w nan jaden an, fanm nan toujou konprann pou l ap fè jalouzi. E tout sa m ap fè se pou ou. Gen moun ki pa konnen lè gason ap soufri vre. Men ti bounyèm sa a kounye a fon bon bagay lakay. Wouy! Ala traka, mesye. Kilè parèt? Bondye, Bondye. Kounye a la, m deja pran ti bout sa la. Si m pran ti bout sa la, si madanm lan koupe sa konsa, sa deja fè yon ti bout, sa fè de ti bout, sa fè twa ti bout. Ban m al pi devan, m al bon ti kòb nan anba la pou mwen. Y ap fè yon bon bagay. Si w pa travay menm se pi gwo traka. Gade yon ti manman m vini la, m ta jwenn ti bout yanm pou lakay la. Se konsa wi, gen yon pati ye vòlò ki p ap travay. Mache vòlò nan jaden moun. Epi pale mal a granmoun k ap travay. M mete w la, m poko mete w la, paske pa rive vòlò. Yo p ap fè anyen, yo p ap fè anyen. Wouy! Mesye, m gon swaf la. Tonnè kraze chen. Swaf la gentan pran piti yen. Ban m rive lakay mwen, si mwen yon ti dlo pou m bwè. Mesye, mwen ti jaden an. M pa fin netwaye jaden an, pa poze m. M rive lakay la pou m bwè sa m a jwenn lakay la. Mesye! Pa vin gade madanm nan pa fè anyen kite pou mwen lakay la non. M fè yon etid wi. M ap retounen nan jaden an, m al pran ti bout yanm yo. Lè m rive lakay la m ap bouyi yo. Ban m retounen. Ayayay! Ala traka papa. Sa sa la menm? E woy nan kòm adwat agoch. An ta bay ti bèkèn yo nan jou yo la. Bay ti bèkèn yo. Yo byen bèl vre men yo plen fatra anba. Fòm netwaye ti bèkèn yo. Paske ti bèkèn yo byen bèl. M gen m vin koupe tout ti fatra k anba ti bèkèn nan la. E pa foun non m mete anwa. Gade mesye oo. Bon m kote m mete foun sa, sa vin chache la. Li pa gen pyè pou li mache hein. Kote kèk vòlè gitan pran bagay la vin mete la, yon ten ap pale vin sere la li kouri wi. Si m ta jwenn li tou m t ap mache djòl li plat a manchèt. Vòlè a. Ki nèg sa? Sa fè la? Tonton, tonton, m mande w padon. M pa fout konnen si w mande m padon. Tonton! Pase kò w. Tonton, tonton! Pa fout konsa menm. Padon, tonton! Tonton, vòlè w! Pa fout manchèt la, vòlè w! Pa fout manchèt la. Lage! Pa kite vòlè jodi a. Nou pap travay. Tonton, m prale kote lakay la, tonton, m pa wè w, tonton, m pa wè w. Vòlè w. Vòlè w. Mwen pa wè la chat. Tout vòlè konsa. Yo di m ta montre w. M ta montre w. Nou pap travay, bann ti vòlè ki w ye. Manchèt mwen, lòt manchèt pou achte. Fout vòlò twòp. Monchè o. Nou fout vòlò twòp. M pap kite pou ou. Chat mawon. Chat mawon. Wè, wè jodi a, wè jodi a, jodi a se, wè jodi a, m pa wè se yon nan ye jodi a. Se pou sa m te di pou sa m pa la pa la jodi a. M te di m pa la pa la jodi a, èske w wè manchèt la nan men m? Ou wè manchèt la? Èske w wè manchèt la nan men m? Èske m wè manchèt la nan men w? Kisa w genyen? M rive anba, pandan se tan m rive anba, m pa wè m koupe yon tèt an koupe. M rive anba, pandan se tan m rive anba, m ap pwomennen chache ti bout yanm. Pandan se tan m ap chache ti bout yanm. Atò m pa kote, mwen, tann m pale lòvli. Ou frekan twòp. Menm kote a m ap chache ti bout yanm nan, m wè kote e son yon chache figi yo kale ti bout yanm. Menm kote m pran la, apre sa menm kote a m met pye nan tè m kouri. Lè m kouri, menm kote m kouri a, kote m te ap pale, lè m sere m wè yon ti kawo kann. Lè m sere nan kawo kann nan, menm kote a m kouri di misye pa jwenn mwen. Menm kote a se sa misye ap desann. Menm kote a misye vini sou mwen. Kote manchèt la, si w wè manchèt la. Misye pran manchèt la, ke men manchèt la, misye ban mwen. Paske son gason djèdjè, si w pa t yon gason djèdjè, kote w rive w t ap fin vòlò sa w te. fin vòlè, ou te fin, ou pa ta bay nan bolozi. Kounye a la, a, ou machèt an blan m pèdi, epi ou pa pale avè m konsa ankò. Ou machèt an blan, ou machèt an blan, epi ou pa pale avè m ankò. Ou tande, ou tande kisa m di w, tande. Paske ou pa ka fèt pou lach nan eta sa. Ou annik rive w vòlè de ti bout. M bay moto, m bay moto. Ebyen ou menm tou, ou.